Direksyon Depatmantal Nò Polis Nasyonal Dayiti ap prezante bay laprès bilan aktivite lapolis la nan depatman Nò peyi a, soti premye pou rive 31 janvye 2022. E okou de peryòd sa a, lapolis efektye 204 arestasyon, e pami arestasyon yo genyen 108 ki fèt an flagran deli e 96 sur mandat. E pami moun ke lapolis arete yo, genyen 8 ki arete pou vyòl, 2 pou détournement de mineur, yonn pou anlèvman minè, 10 pou vòl senp, 14 pou kou e blesi, 51 pou vwadfè senp, 9 pou association de malfaiteurs, 4 pou détention illégale d'armes à feu e 25 pou abus de confiance. Donk lòt ka yo se des infractions mineures ke mwen pa site. Epi nan menm peryòd sa tou, lapolis sezi 11 zam a fe. Pami 11 zam a fe yo genyen 2 fizi AR 15 epi genyen 9 pistolè 9 milimèt. E kèk pami operasyon lapolis mennen pandan peryòd sa, e le 9 janvye 2022, e de konsè avèk lapolis nan Wanament, ebyen lapolis Nò arete Charles Antoine Amatou Mata ki gen 29 lane. Endividi sa a repwoche dèske nan nwit premye pou ouvri 2 novanm 2021, e li ta bay yon kout kouto avèk Jeffson Lacouronne ki te al pran swen nan lopital Milo e kote ke lòt endividi te vin vandalize lopital la answit e boule yon pati ladan l. Menm endividi sa tou te enplike nan ak vandalism ki te fèt nan komisarya Milo a tou. E pi lwen, lapolis t ap chèche Amatou poutèt nan mwa oktòb 2018, li ta boule yon materyèl lobòy TPTC ki t ap fè yon travay nan zòn Milo. Donk pou kounye a, sispè a te defere devan lajistis e l ap reponn kesyon sou sa yo repwoche l. Le 12 janvye 2022, endividi moun pa rive idantifye te anlve nan yon lekòl nan zòn Fatima yon fiyèt de 6 lane ki rele Christelle Petit Frère. Donk menm jou a, paran Christelle te vin fè plent nan lapolis e otomatikman yon ankèt te ouvri sou sa. E sètensi ke le 17 janvye 2022, lapolis ta pral jwenn fiyèt sa a nan ri 25 G pwolonje e sou kontwòl yon demwazèl de 18 an ki rele Erline Fradeus. Lè lapolis te apwoche demwazèl la, donk nan premye tan li te kòmanse fè kwè ke se li ki manman timoun nan, men answit li te vin admèt ke se pou yon lòt moun ke li t al fè zak sa a. Donk pandan lapolis ap kontinye chèche lòt endividi ki sispèk la, Erline te defere devan lajistis. Le 20 janvye 2022, lapolis fè yon operasyon nan zòn Cité du Peuple kote nou arete 2 endividi. Se Payen Zephirin alyas Fanaldo ki gen 29 lane epi Benjamin Josnel alyas Chapat ki gen 21 lane.